mèsi. Moun ki te gentan branche, ki t ap tann videyo e live lan, men ki poko wè live lan. Nou remèsye Bondye pou opòtinite ke l ba nou. Paske jodi a, se yon jou, se jedi, pou jan m fatige, m ta dwe kite live la, men lè m gentan fin di ke m ap fè l, m oblije fè l. Paske jodi a se jou jèn, nou te gen jèn jodi a. Egal, letan aprè jèn fini pou m ekri tout mesaj ke m genyen yo, li vrèman, travay la vrèman on ti jan difisil, men avèk Bondye nou konnen fòk tout bagay ap fèt. Nou di Bondye mèsi, mèsi pou tout moun ki te gentan branche e ke mwen menm mwen an reta. Paske m konnen gen anpil moun ki ap poze tèt yo kesyon poukisa yo pa wè m online. Yo wè ke mwen pa fè videyo, sa fè prèske 2 semèn. Bon, fòk mwen di nou mwen te demenaje. M demenaje, kounye, e lè m vin demenaje, m vin gen difikilte. Nou konn kòman peyi Dayiti ye. Kay ke m vini an, se yon kay ki nèf, li poko gen EDH, poko gen kouran. E kote m te abite a, kouran te 24 sou 24. Egal, pou travay yo fèt, fòk tout bagay disponib. Nou te gen kèk ti difikilte, men Bondye fè pou nou. Nou pran pasyans, travay la ap mache nan non Yahushua HaMashiach. Mesaj ke m gen pou nou, nou konnen Bondye fidèl. Bondye nou an fidèl, li kòmanse, l ap fini. Lespri Bondye mande m, li montre m yon wòb ki fèt an sak. Sak, nou konnen sak, sak moun konn kouche atè yo. Li mande m pou m fè yon wòb konsa. E wòb sa a, li gen anpil bagay li pral fè nan peyi Dayiti. Wòb sak la gentan fèt, m voye achte tisi a Sendomeng. Mwen jwenn yon frè nan asanble a ki gentan koud li. Paske nou konnen afè vodou a, jan m di nou an, byenke anpil moun poko ka konprann, yo pa kwè ke Letènèl pral elimine l, ebyen, se youn nan rezon. Mwen gentan fè wòb sak mwen, jan Letènèl mande m. Paske, nou konnen, lè w pote sak, se kòmsi se yon sòt de sakrifis ke l ye, paske se pa yon tisi ki vrèman swa, se yon bagay ki lou ke l ye, men nou p ap plenyen, paske nou nan konba, se sòlda nou ye. Kèlkeswa sa Letènèl, sa Yawe mande, se a vozòd. Tout sa l di, se wi e amèn. Nou konnen, byenke yo itilize l nan lòt pati a, itilize l pou fè afè pa yo. Men lè n ap gade nan Labib, nou te deja, Bondye te konn itilize l. E nan Apokalips, li pale de sa tou, de wòb sak. E se mwen menm ki pral pote l pou Ayiti. Lespri Bondye montre m, dènye fwa m t ap di nou ke Bondye t ap montre, li ap lave lajan, l ap netwaye lajan, kote lajan sa yo reprezante nou menm, lòm, li te mete nou nan sachè. Men m tèlman kontan, gen anpil pwogrè ki fèt. Bondye montre se pa sèlman yon ti kras moun, gen plis moun ki kwè. Plis moun ki netwaye, gen plis moun. Li montre m yon dwoum plen chosèt blan. Chosèt yo lave blan, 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 blan. Sa se moun ke li lave, li mete apa. Sa se moun ke li netwaye, li mete apa. Se sa li reprezante. Tout moun ki kwè nan pawòl li yo, tout moun ki aksepte l yo, se konsa, moun sa yo li gentan prepare yo, li mete yo apa. Premye etap travay mwen gentan gen 7 mwa. Bondye di a chak etap yo, se 7 mwa. Dezyèm, nou nan dezyèm 7 mwa la, nou pral, nou gentan kòmanse. Letènèl di, 14 sa se dezyèm pati nan travay la. Dezyèm pati nan travay la, nou atake yon dezyèm pati nan travay la. 7 premye mwa yo deja pase, paske m te di nou deja, e Kris te di m ke bi diven m nan li konekte avèk chif 7 la. Se sa k fè, mwen te wè li ekri sou mwen, 7, 7, 7, 3 7. Egal, chak 7 se yon etap nan travay ke l ban m fè a. Bondye di, li fè nou konnen, ere moun ki dekouvri peyi sa a. Ere moun ki dekouvri peyi sa a ki se peyi Dayiti. Peyi tout moun regrèt ke yo te fèt ladan l. Peyi ki imilye plis la. Letènèl di ere moun. Alelouya. Menm mwen m te konn di sa tou men m mande Bondye padon paske m te konn mande poukisa se Ayiti m fèt. Li di ere moun ki dekouvri peyi Dayiti. Lespri Bondye mansyone kèk kote ke levanjil la sipoze rive. Bon, se pa kote m konnen yo ye. Dènyèman li te di m Vilaj de Dye. Kounye a li repete Kazo. Li di ankò Lasalin pou pawòl Bondye rive sou yo. E li di se siy de rapwochman ke l ye. Siy de rapwochman. Si n ap gade nan do m, Letènèl se yon Bondye ki gen gou, se li ki chwazi koulè ki pou parèt nan fon mov e jòn. Mov la ki reprezante wayote e jòn ki reprezante lò. Paske nou se yon peyi wayal ki pral mache sou lò. E lè w monte montay la, sèlman 2 koulè flè ki gen sou montay la. Jòn, mov. Pa gen lòt. E mwen menm, nan dòmi, li montre m 2 koulè sa yo. Mwen mete l kòm background pou m fè Senyè a plèzi. Bon, gen anpil moun ki vizite nou. Letènèl mande pou yo di bonswa. Nan sans ke se lakay, lè yo vini la pou yo pa fè dezòd. Sa se kay Silvani, di bonswa. Men mwen se plizyè moun k ap fè diskisyon, k ap fè anpil dezòd. Letènèl pale ke moun, fò moun yo gen respè. Non sèlman se kay Silvani e Lespri Bondye abite isi a, fòk moun yo di bonswa, di respè. Epi Lespri Bondye monte 3 mouton ki rantre nan mezon an. 3 ti mouton blan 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 blan. Ti mouton sa yo, yonn reprezante lapè, yonn reprezante lajwa, e lòt la reprezante. Si w wè mouton yo sal, li pa bon. Men si w wè yo pwòp, yo blan, jan m te wè yo a, sa vle di ke se bon bagay. Ok, uityèm. Ok, nou gen, Lespri Bondye montre m pandan nou sou montay la, genyen yon dam ki malad. Epi gen yon tisi vè e blan ki vini li vlope dam nan pou kont li. Men m kanpe m ap swiv, epi tisi an vlope dam nan, apre sa li devlope l. Lè l fin vlope li, lè l fin devlope l, gen yon dam ki gade li di Silva, e, Silvani apòte la? Mwen di non, se pa Silvani, se lespri de gerizon. Sa vle di Bondye fè konnen ke lespri de gerizon rive sou nou. Nevyèm mesaj. Mwen wè. se yon se asanble anpil moun, anpil moun, anpil moun, men gen yon frè pami nou ki chita nan mitan nou, anpil moun la. Frè a di, fòk nou di Bondye mèsi. An nou di Bondye mèsi paske nou chita nan sen Yawe, paske Yawe nan mitan nou. Li di an nou di mèsi paske Yawe nan mitan nou, paske nou chita nan sen Yawe. Nimewo 10, Lespri Bondye di se nan katriyèm pati travay la, nan katriyèm pati travay la, Letènèl pral fè anpil gwo bagay. Sa vle di anpil gwo mirak, anpil gwo bagay. Nan katriyèm pati travay la, n ap jwenn sa. Lespri Bondye di gen yon sekrè nan kat jewografik Ayiti a. Li fè 4 pwen ladan l, 4 pwen sa yo, se kote zye l pa janm sòti. Li fè 4 pwen ladan l. Epi li di, Encore un peu de temps, vous verrez la gloire de Dieu. Li di, Encore un peu de temps, vous verrez la gloire de Dieu. Paske Bondye di nou pasyan, fè yon ti tann, fè yon ti tann. Li pral montre nou glwa li. Gen yon dam ki vin nan asanble a, genlè se yon moun ki gen pwoblèm. Bon, nou konnen depi nou wè l, l ap vini kanmenm. Li genlè gen pwoblèm vant. Nan vant, se nan vant li ke Bondye montre pou m pase dlo a. Se sou vant li. Lespri Bondye montre m ke m gen pou m deplase, m gen pou m deplase pou yn semèn. Men, m t ap eseye chèche moun, mwen wè nan dòmi an m ap tcheke kiyès m ta kite pou responsab asanble a pandan semèn nan, men malerezman m pa t gentan wè kiyès mwen chwazi, petèt Bondye va revele ankò kiyès k ap kenbe l pandan ke mwen menm mwen deplase, paske m p ap deplase pou kont mwen, Bondye gentan montre ke mwen gen pwovens pou m ale. Lespri Bondye di, l ap pale, mwen tande li di, ou rele 8 plis 4 egal. Mwen sonje nan videyo mwen di, m te di sa deja, Kris te vini, li di m konsa ke mwen se nimewo 12 li. Mwen se nimewo 12 li, lè l di nimewo 12, mwen te di kisa nimewo 12 la reprezante, li di ke nimewo 12 pral fè, pral show signs and wonders. Li pral fè mirak, Li pral montre des signes e mwen retande sa ankò, ou rele 8 plis 4 egal 12. Bon, mwen wè mwen fè fas ak TB Joshua. TB Joshua, anpil moun, anpil moun toujou kritike Paske se yon afriken yo toujou wè kap fè mirak. Anpil moun di ke li pa bon mwen menm mwen toujou di moun nan non. Letènèl toujou montre m ke li bon. Se li ki chwazi l, tout sa w wè lap fè yo, se sa. Paske menm sa w wè lap fè yo se sa k pral fèt nan peyi Dayiti. Li pral menm pwisans sa li gentan nan wout. Li gentan bò kote Silvani. E nou gen pou nou wè tout bagay sa yo nan peyi Dayiti tou. E li fè m rankontre avèk TB Joshua, sa vle di lè a rive. Paske m raple m konn ap di Bondye, poukisa ke Bondye ou pa chwazi yon TB Joshua pou Ayiti? Paske jan Ayiti gen movèzespri, gen bagay sa yo. Tandiske m pa t janm konnen ke si se mwen menm ke Bondye pral chwazi kòm moun ki pral fè jan de bagay sa yo. Paske nou konnen peyi a vrèman, li gen anpil move bagay ladann, e se mwen menm Bondye chwazi ki pou fè on seri de bagay, pote sa sa l mande pou m pote, sa l di pou m fè, se yo k ap fèt. Lespri Bondye di se pou tout Lespri Bondye di se pou tout sa mwen di ak bouch mwen, fòk yo fèt. Li di fòk yo fèt. Men lè a rive fòk yo fèt tout sa w repete fòk li fèt sa vle di mwen pa ka di pa ka pwononse nenpòt bagay paske Bondye vle pwouve tout moun ke se li menm menm ki voye m, egal li di m tout sa ke m di ak bouch mwen fòk li fèt. Gen anpil moun ki ap pase travay Bondye a nan betiz, yo ap ri, griyen dan. Mwen wè yon anj ki vini ki di, ki reponn li di, Silvani sa a nou wè a, li kapab fè anpil bagay wi. Byen ke mwen menm, m pa janm di yon seri de bagay oubyen fè yon seri de bagay, m toujou rete humble, m kite Bondye itilize m. M pa janm monte tèt mwen nan anyen, malgre tout sa Lespri Bondye ap di m, gen moun ki mande m èske m pa konn kiyès mwen ye vre? Èske ou pa konnen kiyès ou ye? M di bon, m pa konnen. Kèlkeswa jan Bondye ta, sa l ta chwazi, jan l ta vle l, m ap toujou rete menm Silvani tout moun te konnen an. M pa gen pou m monte tèt mwen pou anyen. Kèlkeswa otorite, paske Bondye montre ke li ban m otorite sou yon pakèt bagay. Jan m te di nou, li te montre m a chak kote m pile, kote a transfòme, li vin mov. Epi lè tout bagay nan vin mov, Bondye rele m, li di m domine. Lè m mande l kote m pral domine, li fè yon tire yon flèch, flèch la vin tonbe nan peyi Dayiti. M pa t konprann, men kounye a, mwen konprann. Li di, 4 plis 40 egal 44. Bon, mwen pa konn pou ki rezon li di 4 plis 40 egal 44, men mwen konnen li gen pou l wè avèk mwen kanmenm paske se laj pa m. Fò m di nou, madi pase anwo, lè m ale pou m monte montay la, m te gen kontraryete. Nou te jwenn yon kolonèl ameriken ki kanpe nou. Yo di nou, yo te bezwen wè avèk moun ki responsab la. Yo jwenn avèk mwen. Bon, mesye a di m ke li te bezwen konnen ki moun ki responsab. Mwen di se mwen menm. Epi, li di m, bon, men kòmandan ap rele mwen. Bon, m di, bon, m tann kòmandan an. Kòmandan, mesye a di m, bon, m ap rele w. Fò moun nan montre w ke li se otorite. Li montre m badj li, ke li se militè ameriken, li se kolonèl. Epi, li fè m konnen montay Siyon an, kote Letènèl chwazi pou l fè kay li a, pou l bati mezon l nan, Ameriken achte, li di m ni mòn sa a, ni mòn ki dèyè a, yo achte 136 kawo de tè. Ameriken, humm. Bon, kòm m konnen pa gen anpil tan ki rete pou chèlbè fèt sou tè peyi Dayiti, ti kras tan k rete a, kite yo fè chèlbè. Paske tè sa Bondye chwazi a, mòn, montay sa ki mòn, mòn Siyon an, yo pa ka fè anyen avè l. Yo fè konnen ke yo achte l, sa gen lontan de sela. Ebyen, menm jan anpil moun pa menm bay sa valè, yo pa menm kwè nan sa m ap di a, yo pa menm gen tan. Ebyen, Ameriken li menm li gen tan wi. Men l vin bwote nan peyi w, li vin achte. Sa vle di l sanse achte tout zòn nan. 136 kawo de tè li achte. E mòn nan wo. Mòn nan wo, dèyè tout, li fè m konnen ke, m di bon, si m pa ka pase la, omwen fòk gon kote m ka pase pou m al sou mòn nan. Li di m ni mòn sa, ni mòn ki dèyè, ni, sa vle di Ayiti, sa vle di Ayiti pa pou nou. Li di m si m bezwen, fòk se anbasad amerikèn pou m ale, pou m anrejistre ki bagay, pou m fè sesi, pou m fè sela, pou m ka monte. Ebyen, m pa t fè malelve avè l, m te rete byen janti, m te pale avè l. Epi li di, Bon, nou mèt monte. Lè n ap tounen, m vle wè nou. M di, Pa gen pwoblèm. Lè m ap retounen, m pa t wè l. M fè tout semèn nan m ap rele l. M priye, m di, Senyè, ou pa t montre m ke n ap kanpe nan wout. Alò m konnen ke fòk travay la kontinye. Mwen priye, lè m te rele mesye sa nan telefòn, moun ki te pale avè m awogan sou montay la, se pa t li menm ki te re, se pa menm moun nan ditou. Mwen wè yon moun trè saj, mesye a chanje konplètman. Mesye a di m m pa bezwen de bagay sèlman, li jis bezwen kontwòl kantite moun k ap monte e lè nou desann pou kantite menm kantite a desann. Ebyen m di ok pa gen pwoblèm, lè n ap monte, yè nou monte, yè ou avanyè, avanyè nou fè yon lis kantite moun ki te monte, nou te 35, nou monte, lè nou desann, n ap kite tout moun pwofite tout ti tan yo, tout ti bagay, paske Letènèl li menm travay pa l la, very soon, p ap gen chèlbè ankò. Paske lè m wè la, aprè mwad jen sa la, mwad jiyè rantre, bon n ap priye Bondye, mwen menm se priye m ap priye chak jou, pou wè si Bondye ta fè gras. Paske gen yon videyo m te di, m pa sonje nan ki nimewo m te jwenn mesaj ke katastwòf la se aswè l ap pase. M te di sa. Bon, legliz potko fèmen, lè m te di sa, mwen di ke Bondye pral jije legliz. Li te di m se legliz li pral jije, men anpil moun te pa t konprann. E m di sa deja, legliz ki fèmen an, se pa lòm ki fèmen l, se Letènèl ki fèmen l. Se paske moun yo fè sa yo vle, sa yo pito, se pa travay Bondye y ap fè, se afè pa yo. Se afè pa yo y ap regle, Bondye li menm li pa pran plezi ladan l. Li pa dakò. Se li k fèmen legliz. Paske tout sa l bezwen fè yo, fòk yo fèt. Bon, gras a Dye nou te monte. E Letènèl montre ke li konekte mwen menm avèk montay la. Epi avèk tout moun k ap monte sou montay la, Bondye gentan montre nou ke montay la se pa l li ye, pa l li ye. Pa gen moun ki ka pran l nan men nou. Letènèl ta pito krabinen depi se sa k genyen pou l fè moun respekte l, paske fwa sa li di, yè nou t ap li nan Ezekyèl 12, kote ke li di ke tout moun ki t ap bat bravo, ki t ap di kot sa, kot sa l te di yo, ebyen li pral fèmen bouch ou, paske sa l di yo, sa l te di yo, yo pral fèt. Pa gen yon vizyon k ap pase an ven. Tout pou fèt. Bondye mande m pou m al rache pye bwa sa yo ki plante nan peyi Dayiti. Men se pa pye bwa yo ye vre. Se sa ki reprezante vodou a, maji ki pye bon seri de pye bwa, gon seri de zòn nan peyi Dayiti. Chak zòn sa yo, yo gon yon movèzespri la. Chak espri sa yo se yon sòt de pye bwa. Bondye konsidere yo kon tankou yon pye bwa ke li menm li pral rache. Lespri Bondye di, gen yon jijman l ap fèt la, k ap fèt la. Sa nou wè k ap pase Etazini an, se pa konsa, se yon jijman li ye. Se yon jijman, gen yon jijman k ap, ke l ap fè la kounye a aktyèlman la. Bon, nou wè peyi a an boulvès. Dat y ap tiye moun, dat yo tiye nwa yo pa, e ou wè, kon yo rive sou sa, jan bagay la eklate, tout moun, tout moun vin kòmsi m ta di w boulvèse. Se li k boulvèse yo. E li menm menm ki boulvèse yo, li di sa se yon jijman ke l ap fè la. Lespri Bondye di, li gon etid ke l ap fè. Tout sa w wè k ap fèt la la, l ap etidye l. Bondye konn tout sa k ap fèt yo. Bon, l ap montre m kòman ke m ap, mwen chavire movèzespri, movèzespri ki vini pou twouble, twouble travay Bondye a. Li ban nou otorite pou nou chavire yo. Lespri Bondye mande pou nou gen yon biwo yon lòt kote. Biwo sa pou nou resevwa moun yon lòt kote ki pa isi a. Sa vle di fòk nou jwenn gen yon lòt kote pou nou gen yon biwo pou resevwa moun. K ap pi fasil pou moun nan tou. Sa se nan plan Bondye li ye, l ap fèt kanmenm. Lespri Bondye di se Yahushua, Jezi Kris, menm ki desann sou latè vin mete lòd nan dezòd. Si nou pa konnen sa, Jezi Kris ap mache sou tè a, nan sans ke l ap mache sou tè a, li itilize yon veso. Li mete Lespri l. Li di se li menm menm ki desann ki pou ki vin fè travay sa a. Sa vle di se pa mwen menm m pa t ap ka fè anyen. Se pa, se li menm menm ki desann. Li, tande byen wi, li di se li menm menm. Se Yahushua ki desann vin sou tè a, vin fè travay sa a. Rasanbleman sa a, revèy la. Nanm pèdi yo wè l ap chache a, se li menm menm ki vin fè travay. Lespri Bondye di moun pa ka rive sou ou konsa. Li di moun pap ka rive sou ou konsa paske li gen kontwòl yo. Sa vle di li gen kontwòl tout moun. Li di li kanpe yo. Lespri Bondye di, Yawe pa janm chanje. Yawe pa janm chanje e li pap janm chanje. Li pa chanje e li pap janm chanje. Mwen wè men Letènèl lonje yon bibwon ban mwen. Yon bibwon plen lèt. Li lonje yon bibwon plen lèt. Kòm Jezi Kris te di ke mwen se yon mè, mwen se yon manman. Etan done ke akouchman an fèt, gen anpil pitit, kounye a Bondye lonje yon bibwon ban mwen plen lèt, sa vle di timoun yo bezwen pou yo bwè lèt. Avan yo manje bagay di, se lèt pou yo bwè. Lè m te wè bibwon lèt la, m di, o, bon m pa nouris. Men Bondye ban m yon bibwon lèt. M gen yon frè ki di m konsa, non, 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 se pa sa. Se paske akouchman an fèt. Ou bliye ke Jezi Kris te di w ke w se yon manman. Tout moun k ap konvèti vin jwenn ou, tout se pitit ou. Kounye a li ba w manje pou ba yo. M di, oh, se vre? M pa t vrèman konprann. Bibwon lèt la. Bon, ke volonte Bondye fèt. Paske bibwon lèt la, li gen dwa gen anpil, anpil siyifikasyon. Men Letènèl mete l nan pla men m. Mwen raple mwen, m potko vin ann Ayiti, m te Sendomeng. Se yon kote, m ap pase yon kote. Pandan m ap pase kote a, gen yon desen myèl. Anpil myèl. Chak moun ki pase myèl yo pa janm al sou moun nan. Myèl yo pa janm touche pèsòn. Epi m tande yon vwa ki di, kon l rive sou mèt li, l ap konn mèt li. Men tout myèl yo fèt an ò. Mezanmi, myèl pa konn an ò. Tout myèl yo se lò. Y ap vole, yo, lè m vini pou m pase, tout myèl yo kouvri m nèt de la tèt o pye. Men se lò yo ye. Yo pa pike m. Yo rantre nan po m. Mwen wè mesaj la, sa pa gen anpil tan. Mwen sonje, m t ap gade pase kèk mesaj ansyen, mwen wè mesaj sa a, kote ke tout myèl yo te vin kouvri m, men se te myèl yo te an ò. Men m pa, si m di m te konprann li, non. Men gen yon moun ki eksplike m, li di ke, èske w konnen rèn myèl la, ki sa l fè? Se ze l fè, se pitit li fè. M di, kisa? Li di, wi, rèn abèy la, se sa sèlman l fè, se pitit li fè. Bon, okontrè, yè swa, pitit gason m ap eksplike, l ap di, paske moun nan te eksplike m sa, moun nan wè m pa kwè nan eksplikasyon an, kounye a li di pitit mwen an, kisa myèl konn fè? Epi m al, li ap eksplike, lè y ap pale de sa, li ap di m. Men mwen menm, pou byen di w, se bèt, Mwen gen yon dam la ki di m tou, li wè ke mwen ap dekale yon pwason. Men tout ekay pwason yo, se yo an nò. Tout ekay yo, yo an nò. Epi mwen pran ekay pwason sa yo, mwen ap kole yo paske m bezwen yo pou m mete nan wòb mwen. Se an nò ke yo ye. Sa vle di, li fè rèv sa, sa gen 2 jou. Bondye li menm li konn pou ki rezon li montre anpil lò konsa. Gon revelasyon m te fè m montre yon montre yon frè revelasyon sa kote Bondye te di m ou pral nan tèl pwovens, w ap monte tèl mòn, lè w rive w ap fè agoch, e w ap pran yon moso lò. Sa vle di Bondye gentan konfye m, li gentan di m yon seri de bagay. Lè m di sa frè a di ou pa ale? Non m pa ale, m pa janm ale paske m on ti jan Se pa vrèman lò a non ki enterese m, se travay la. Ke travay Bondye a fèt, Ayiti libere, pou Ayiti soti nan sa l ye a. Otomatikman tout bagay sa yo fin fèt, n ap gen kont tan nou, tout lò, tout sa Bondye sere pou Ayiti yo, tout la. Nan revelasyon l ap montre m jan ke On pakèt bagay ap sot anba tè a y ap monte. Sa l sere pou nou, sa ameriken wè pa anyen devan sa Letènèl rezève pou peyi Dayiti. Sa yo wè a pa anyen. Sa l pa montre plis ke sa l montre. Gen nenpòt 3 semèn ke Bondye t ap di ke Lespri Bondye di, yo monte sou montay la, yo jwenn yon sekrè ladan l. Men nou pa konn ki sekrè. Li di gen moun ki monte montay la, yo jwenn yon sekrè ladan l. Ou tande kounye a la, montay gentan te pou, yo te gentan achte l. Bon, nou pa gen anyen nou ka di, ni nou ka fè, se kite Bondye aji. Li ka aji. Antouka timoun yo, Bondye bay lèt pou nou. Pou nou bwè. Lespri Bondye di bagay yo chanje. Bagay yo chanje konplètman la. Mezanmi sa nou konnen k chanje. Li di pa gen moun ki ka fè mirak ankò san mwen. Lespri Bondye di pa gen moun ki ka fè mirak san li menm. Tout fo pwofèt. Tout moun ki te konn fè mirak, Letènèl di, ou p ap ka fè mirak ankò. Pa gen mirak pou ou. Se li k pral fè mirak. Ou p ap ka fè ankò. Paske yo fè twòp. Enben kounye a la, Vàn nan bouche. Nou ka tande kay la fè eko paske pa tèlman kay la vid. Bagay yo chanje konplètman. Pa gen afè mirak, moun ap pede fè mirak, mirak, mirak ankò. Li pa dakò l. Li kanpe l. Mwen wè yon anj ki ap rele viktwa, viktwa, viktwa pou Silvani, viktwa pou Silvani. Mwen, bon, kòm mwen gen anpil bagay pou m fè, ke Bondye montre m gen pou m fè, li gentan deklare viktwa depi avan. Mwen byen kontan, sa vle di kèlkeswa sa nou pral fè nou pa bezwen pè, nou konnen n ap gen viktwa kanmenm, paske Bondye avèk nou. Lespri Bondye montre m yon iglou, iglou a plen glas, li gen dlo tou, li glase, men lè m rantre men m ladan l, mwen pa santi glas la, li pa glase, menm gen plis chalè, m pa ka santi glas la. Chalè a tèlman anpil, li fò. Lè m rantre men m nan iglou glas la, m pa santi anyen. Li pa frèt. Bon, gen moun ki di ke se viktwa lavi sou lanmò. Se glas reprezante mò. Cho a reprezante vi. Paske otomatikman ou mouri, ou vin frèt. Ou pa gen chalè a nan kò w ankò. Se sa k fè, Jezi Kris, Lespri Bondye di ke Jezi Kris sou tè a. Sa nou te konn wè l fè avan, l ap refè l ankò. Y ap fèt ankò. Mò gen pou resisite. L ap fè bagay sa yo ankò. Li montre m sa deja. Li montre m gen yon timoun ki malad. Timoun nan mouri. Mwen pran l, mwen leve l anlè ba li, mwen priye, timoun nan resisite. Yon lòt timoun tonbe, tèt li eklate. Mwen annik touche l, timoun nan pantan. Sa vle di li resisite. Bondye ap toujou kontinye fè menm bagay li te konn fè avan yo. Bon, nou gentan nan 32 zyèm mesaj. Wi, mesaj yo ale byen, byen vit jodi a. Men nou nan 33. Yawe fè konnen ke se li menm sèlman ki ka fè bagay sa yo. Sa k ap pase yo la, se li menm sèlman ki te ka fè yo tou. Pa gen moun ankò. Se sa k fè pa janm panse ke sa k ap fèt yo, Letènèl pa ladan yo, li okouran, li konnen. Li di se li menm sèl ki ka fè sa w wè k ap fèt yo la. Epi Bondye di, li pral itilize chak moun nan fason pa l. Nan fason pa li. Li pral itilize chak moun nan fason pa l. Nou gentan konnen sa. Jan m wè bagay yo, mwen te di sa nan avan dènye videyo e live m te fè a, ke m te wè menm mwen menm mwen nan pote materyo sou tèt. Bondye pral itilize tout moun, tout bra. Tankou gen yon sè, li sot sou montay la pandan l ap fè yon ti dòmi, li tande yon vwa ki di l, Entèl, di sè Silvani pou mwen, se pa sèlman espirityèlman, men fòk nou eseye enstwi jèn yo. Moun ki enfimyè, ou va enstwi, montre yo, montre lòt moun, paske bagay ki pral pase yo la, nou gen dwa pa gen lopital, moun Bondye chwazi pou kite vivan yo alò, Sa vle di fòk yo gen ti konesans nan yon seri de bagay. Paske nou gen dwa jwenn moun ki pa mouri, men moun sa li blese. Nou gen dwa jwenn li blese, fò w konn kòman pou fè yon pansman, fò w konn kòman pou fè yon bagay pou li. Sa vle di, kèlkeswa ti konesans nou genyen, Bondye pral itilize nou ladan l. Se sa k fè li vle nou pataje avèk yon lòt konesans ke w genyen an. Paske nou pral nan yon moman la, jan m te di l nan yon videyo konsa, ke Letènèl di pèp ayisyen ap soufri se vre. Men yo poko janm konnen ke se nan fen, nan fen mwa jiyè a ke li pral aji. Li pral aji. Li pa di egzakteman, men nou konnen gen yon katastwòf ki pou pase. Mwen menm mwen te panse se sou montay la l ap pran m. Lespri Bondye te gentan di m non. Jou sa a, ou p ap sou montay Siyon an. Sa vle di se lakay nou n ap ye. Men kèlkeswa kote n ap ye, fòk nou gen lafwa. Paske Bondye ap pran swen nou kanmenm. Si w ann Ayiti, mwen konnen otomatikman sa fin pase ann Ayiti, pral gen lòt gwo bagay k ap pase nan lòt peyi. Ou mèt pa ann Ayiti, si Bondye pa vle w vivan, ou p ap vivan. Paske katriyèm sil la gen pou l ouvri. E lè katriyèm so a ouvri, Yon ka nan moun nan mond lan ap mouri. Se mò, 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 mò. Men n ap tann, apre katastwòf Ayiti a, lè n ap li nan Ezekyèl 39, m kwè, li fè konnen n ap fè 7 mwa ap ranmase mò. E sa ki vin konfime m, m di Senyè poukisa se pa lajounen l pase pou nou ka wè. Paske lè m te tande se aswè, lè w li nan Sofoni premye, li di se avèk lanp li pral chèche mechan yo. Tout moun ki pou mouri yo, ou pa ka kache. Se ak lanp l ap chèche yo. Sa vle di pa gon kote w ye, ou ka kache. Meyè bagay la se aksepte Jezi. Aksepte l, anbrase levanjil, aplike 10 kòmandman l lan nan lavi w, se tout sa ki enpòtan. 10 kòmandman. Ou pap ka viv san li. Ou pap ka ret sou tè peyi Dayiti a san li. A chak fwa m pale de 10 kòmandman an, gen moun ki santi yo gen pwoblèm. Ou pa ka gen pwoblèm ak sa. Tout moun, ou santi ou pa kapab viv ak 10 kòmandman an, bay Bondye tè l. Tè sa li chwazi l pou moun ki vle obeyi avè l. P ap gen rebèl sou li. Ou p ap ka fè sa w vle. Ou p ap kapab. Lespri Bondye di, lespri de gerizon bezwen manifeste. Li di sa, sa gen kèlke jou, mwen kwè m te di sa sou montay la, li di sa lendi, maten an li redi m sa ankò, m tande l. Lespri de gerizon bezwen manifeste. Bon, m pa konnen kisa k fè l poko ka manifeste, men Senyè a ap mande di ke li bezwen manifeste. Nou pa konn si se kèk malad pou nou jwenn. Men li bezwen manifeste. Lespri de gerizon li pami nou. Gen yon lòt frè ki eksplike m yon revelasyon, li di, Sè m, sa se tout bon wi, mwen wè ou nan yon asanble, gen yon dam ki gen yon pitit, ou rele dam nan kareman, ou di pitit li a malad. Plizyè moun leve, ou di non, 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 non. Ou di, ou bay deskripsyon moun nan, moun nan vin jwenn ou. Epi mwen wè ke w ap chase yon demon sou ti pitit lan. Gen yon bagay ki soti nan ou ki rantre nan pitit lan. Epi tout moun yo kòmanse pale mal. Yo di konsa, se pa de sa, sa m ap fè a pa vyen de Dye. Yo kòmanse ap di yon pakèt vye pawòl. Epi, ou di, men mesye a di, li di m, bon sè m, m pa konn wè w fè sa nan asanble a non. Mwen reponn, mwen di l, se pa mwen menm, se lespri de gerizon. Se lespri de gerizon ki pral fè gerizon. E sa k fè mwen menm, mwen ta byen kontan si lespri de gerizon pami nou. Byen ke li toujou la, men li toujou pran tan. Paske men tout sa ki pral fèt yo depi lespri de gerizon la, se bagay k ap fèt pi rapid. Se bagay ki pral fèt pi rapid nan lavi nou, moun ki malad, moun ki dyabetik, moun ki gen kansè, moun ki gen, sa se bagay gerizon ki pral fèt. Lespri Bondye fè m konnen anpil moun pral sot nan peyi etranje vin jwenn mwen. Anpil moun gen pou deplase kite peyi etranje vin jwenn mwen. Sa li di m ni over and over again. Lespri Bondye di ke Yahweh gentan fè anpil travay. Anpil bagay deja fèt. Sa se 36, 37 la li di, Yahweh bezwen atansyon tout moun. Yahweh bezwen atansyon tout pitit li nèt an jeneral. San eksepsyon, li vle atansyon tout moun. Lespri Bondye fè konnen ke se Satan menm ki te vyole lwa, lwa ke Bondye, sa vle di te gen lalwa te kòmanse depi nan jaden an. Paske li te gentan mete ke pou, li te pase lòd pou yo pa t manje fwi a, Satan, se Satan menm ki te koz, li fè konnen ke se sa, se li menm menm, se pa t gen lòt moun ankò, se te li menm menm, Satan. Se sa k fè, menm jan li te fè sa, se sa k fè Lespri Bondye chwazi yon fanm mete anfas pap la, ki reprezante gran prèt Satan. Le pape reprezante gran prèt Satan. Mwen menm mwen pa t konnen, men Bondye montre m ni. Li mete m kanpe anfas li, paske li menm li reprezante gran prèt Satan, mwen menm mwen reprezante gran prèt Letènèl. E se yon fanm, paske se fanm nan li te fè vyole lwa a, egal se fanm nan ki pral retabli lwa a. Alelouya. Sa se sa ki pral fèt. Bondye fè nou konnen, tankou lè nou, tankou lè m ap fè sèvis yo pou moun yo, lè n ap tèmine, se pou nou tèmine sèvis yo avèk lafwa. Men, lafwa, li di, se avèk lafwa David la. Lafwa David la. Sa vle di Bondye vle fè nou konnen ke David te gen lafwa. Li di lè n ap tèmine, tèmine avèk lafwa David la. Letènèl mande pou nou respekte tout sa li di yo. Tout pawòl sa yo ke l ap voye a, li vle ke nou respekte yo. Li di, mande pou nou tout respekte sa li di. M ap tande. Lespri Bondye ki ap pale byen fò, li di, Pa gen anyen ki ka ebranle li kote li ye a. Lè l ap pale de li, se mwen menm, mwen wè ki kanpe yon kote, m jis kanpe m ap tann, malgre tout sa m wè m pa pè pèsonn, m jis kanpe. Mwen wè li, epi l ap pale, li di pa gen anyen ki ka ebranle li kote l kanpe a. Paske Letènèl kanpe avèk mwen. Lespri Bondye di, sanktyè a pa devan venerab. Li pa devan venerab, se devan yon jij de pè ke li ye. Sanktyè sa a, se pa yon devan yon venerab. Bon, m tande mo venerab la, m pa t menm vrèman konnen sa l ye. Gen yon moun ki gentan eksplike m li, li di venerab la se yon moun ki gen anpil grad nan masonlòj. Li fè nou konnen sanktyè a pa devan venerab, se devan jij de pè. Jezi Kris se jij de pè, se lapè l bay. Sa vle di, sanktyè a devan Jezi Kris li ye, li pa devan. Paske gen anpil moun, lè y ap mande m yon bagay, y ap di mwen, yo gen tèl pwoblèm, yo ta renmen pou, kòmsi, pou m fè yo jwenn tèl bagay, di Bondye sa pou yo, di sesi. Men Bondye fò w vle, fò w konnen, li pa tande, li pa tande. Li tande tout sa w ap mande, tout sa w ap di. Paske gon moun, m gon frè ki t ap pale a yon dam, yon moun lotrejou, li te oblije di dam nan, Sè Silvani pa bòkò, gen bagay li pa ka fè pou ou. Sè Silvani ka priye pou ou, men aprè sa li pa ka fè anyen. Gen moun k ap, ki bezwen, gen yon seri de kesyon, gen yon seri de bagay moun yo ap di m vrèman. Men Lespri Bondye ap tande. Li tou fè w konnen ke se pa devan yon venerab ki ke sanktyè a ye, se pa avèk yon venerab ke m pral pale, se avèk Jezi, se avèk Letènèl. Mwen menm, si m pale, li pa aji, pa gen anyen m ka fè. E chak mesaj yon moun voye ban mwen, lè m ap li l, mwen toujou di w sa. Mwen pa li mesaj la sèl. Lespri Bondye li l. Se sa k fè dèfwa li konn bay repons pou moun ki poze m kesyon, e dèfwa li jis inyore kesyon an, li pa menm reponn. E menm si m pale, m priye sou li, li pa okipe m. Sa vle di li pa gen repons pou mwen. Li fè konnen ke sanktyè a pa devan yon venerab, se devan jij de pè. Jezi Kris se jij de pè ke l ye, se lapè l bay. Tousuit aprè, mwen tande yon moun ki ap pale, li di, nou tande sa sè a di a? Se pa devan venerab sanktyè a ye, se devan jij de pè. Gen yon moun ki di, kite yo rete deyò a, yo pa vin jwenn Bondye. Kite yo rete deyò a, yo pa vini. Bondye pral pete fyèl yo tout. Sa vle di, lè nou di moun yo ke Bondye ap rele yo, Lespri Bondye rele moun yo, li rele moun yo, li voye nan tout lang, nan tout sans, moun yo pa tande. Yo pa menm vle tande sa w gen pou di yo a menm. Gen moun ki di vye pawòl, vye koze, y ap joure w, men lè w tande Bondye pral pete fyèl la vrèman, se moun sa yo, yo mouri depi anlè. E ou mèt te mande Bondye gras 50 mil fwa. Li p ap tande w. Paske fòk pwofesi sa a akonpli. Tout moun k ap di w Bondye se yon Bondye de gras, sesi se lòt bò, non, fòk li akonpli. Mesaj 45. Mwen wè Leveye, Leveye chita anba yon pye bwa devan mwen. Tout sa mwen di, li pa kwè nan anyen m ap di li. Paske se pa mwen li ta renmen ki pou vin di li tout bagay sa yo. Men malerezman, se mwen ki ap di tout. Letènèl voye m di yo. Bon, Bondye ap montre kòman mesye a tèti. Li pa tande tout sa m di l, li pa obeyi a anyen. Li kanpe jan l kanpe. Lespri Bondye di. Lespri Bondye fè nou konnen chak etap yo, n ap jwenn yon lòt Silvani. Chak etap nan travay la se yon lòt Silvani paske se yon lòt onksyon, se yon lòt bagay ki deklannche. Li di chak etap yo n ap jwenn yon lòt Silvani. Se chak etap yo se yon lòt dimansyon ke li ap ye. E vrèman mwen wè tout moun ap tann. Lespri Bondye pran m li mennen m nan jaden Edenn. M ap gade, mwen wè Adan, mwen wè Èv nan jaden an. Mwen wè yo, epi mwen wè Letènèl k ap pale avèk yo. Se egzakteman la kreyasyon an te kòmanse. Men, Letènèl, lè w ap gade l, ou pa wè l tankou yon imen. Ou wè silwèt kò a ki an limyè. M ap gade li, mwen wè l nan jaden an, ansanm avèk Èv, ansanm avèk Adan, l ap pale ak yo. Mwen menm mwen kanpe, m ap swiv. Kote ke li t ap pase lòd, men sa yo dwe fè, men sa yo pa dwe fè. Mwen menm mwen kanpe, mwen jis kanpe, m ap gade sèn nan, m ap gade sèn nan. Sa vle di, m te fè yon ti vwayaj. M te fè yon ti vwayaje. Mesaj 48, Lespri Bondye di, Sa Salomon te panse a, sa Salomon t ap tann nan, nou konnen, tout moun konnen wa Salomon. Lespri Bondye fè konnen ke sa Salomon t ap tann nan, se pa li k fèt. Se yon lòt bagay ki fèt. Sa Salomon t ap tann, t ap tann nan, pa fèt. Se yon lòt bagay ki fèt. Bon, m pa konnen sa Salomon t ap tann. M pa konn si sa gen pou wè avèk wa a, e, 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 leveye, m pa konnen. Paske li di sa Salomon t ap tann nan, se pa sa k fèt. Bon, mwen wè m ap pale a yon seri de etranje. Etranje sa yo, se moun ki nan peyi Dayiti. Bondye fè yo konnen ke li deja peye pou yo, pou yo retounen nan Mwayen Oryan. Se pa yo k ap peye vwayaj yo, se nan Mwayen Oryan pou yo retounen. Bon, mwen kòm mwen te wè se te blan, moun yo fè m konprann ke se se etranje sa yo ki nan peyi a, Bondye ap mande peyi a. Vwayaj yo peye deja, se pa yo k ap peye pou yo ale. Paske nou gen anpil Libanè, nou gen anpil mò. Se nan Mwayen Oryan, Bondye montre ke y ap retounen. Fòk yo tounen lakay yo. Lòt bagay ankò Bondye montre m, se pa dòmi vrèman m t ap dòmi, se sou montay la m chita madi. Sa gen, jodi a fè 2 jou. Pandan m chita sou montay la, moun yo ap lapriyè, mwen menm, m bese tèt mwen, m fèmen zye m. Bondye montre m ke li mete Ameriken toutouni jan manman l fè l. Mwen wè nwa, mwen wè blan, Blan toutouni, toutouni, san rad sou li. Epi, nwa lan abiye. Depi w wè w nu, Bondye mete w nu, ou pèdi valè, ou pa gen respè, tout, gade, ou vin, Bondye montre w li fini ak ou. Li fini ak ou. Pa, ou pa gen rad sou ou. Sa a se yon bagay vrèman, menm mwen menm m twouve li biza, men kòm mwen te di nan yon videyo ke li te gentan di ke Babilòn tonbe, li te di m sa, kowona potko la, m te di nan yon videyo ke mwen tande yon anj k ap rele Babilòn, elle est tombée, elle est tombée, Babylone la grande. Sa vle di Babilòn tonbe deja. Li dezabiye moun yo, li mete yo nu. Li pa kite kalson anyen non, nu jan yo te vin sou tè a. E ou wè mesye nwa gen rad sou yo nòmal, gen rad sou, abiye, men blan toutouni. Sa vle di nou gentan tou konprann, tout sa nou pral wè yo, ki pral fèt, ki pral pase devan zye nou, se Letènèl menm ki ap fè l, se pa lòt moun. Li gen kontwòl tout bagay. Si Letènèl dezabiye w, sa rèd. Lespri Bondye di pral gen yon kriz ekonomik. Pral gen yon kriz ekonomik. Kriz ekonomik lan, humm. Anfen, nou pa konnen. Paske nou menm nan peyi Dayiti nou deja gen kriz ekonomik la. Sa gen lè e pou lòt peyi. Paske nou deja genyen l, nou deja ladan. Men si l pale de li ankò, ou gentan wè ke sa pral grav. Kòm mwen wè se yon pakèt gwo piman bouk ki nan men m, mwen pa konn si se pawòl yo ki pral tèlman pike. Se yon pakèt gwo piman bouk mwen wè, paske m poko vrèman chèche kisa sinifikasyon piman bouk. Men Bondye li menm, li gentan fè nou konnen ke pral gon kriz ekonomik. Alò, nou oblije modere bagay yo. Bon, mwen kwè se m pa gen mesaj ankò non, sa fè 50, 50, 51 mesaj. Wi. Letènèl pale, nou tande. Pou tan m fè a, m te ka gen plis mesaj. Men lefèt ke m te fè prèske yon semèn, m pa dòmi jan pou m dòmi paske m potko mete rido, kon w louvri, kon l jou anndan klè m pa ka dòmi. Sa vin koz ke m fè yon semèn m pa t ka resevwa mesaj. Men sinon m t ap tèlman gen mesaj la m pa t ap konn kilè m t ap fini. Men nou di Bondye mèsi paske pawòl li yo enpòtan. Fòk nou konn kote nou ye, fòk nou konn kote nou prale. A chak fwa li voye mesaj, li nou wè nou pli prè ke nou pli lwen. Nou wè ke gen bagay ki pral fèt. Si li di se nan mwad jiyè a ke li pral kòmanse, Mwen wè anpil moun ap di m se bò kote m yo vle ye, men mwen menm, m rete kwè kèlkeswa kote w ye Bondye ap pran swen w. Paske si l pa di nou sa pou nou fè, kote pou nou ale, kite zòn nan, paske li p ap pase Pòtoprens sèlman, al an pwovens. Bon gen kote moun yo di bon gen kote ki pa gen lanmè, ki pa gen dlo. Sa se Bondye ki konnen kisa l ap fè nan zòn sa. M pa ka konnen sa. Se Bondye ki konnen ki sa l pral fè nan zòn ki pa gen lanmè, ki pa gen dlo. Moun yo di ke pa gen dlo. Pa gen lanmè, men gen rivyè. Ou p ap konn kot dlo soti l plen rivyè sa a non. Si se depi se dlo l ye. Mwen m gen lenpresyon, paske m te wè anpil gwo wòch k ap sot nan mòn nan k ap degringole desann. Mwen m di genlè anwo gen dwa se yon tranbleman de tè. Paske m wè bagay, mwen wè bagay ki ap move, frape ak lòt, ki ap bouje, ki ap bouje, e mwen wè dlo tou. Mwen raple m, m tèlman abitye wè dlo, m wè dlo, m wè dlo, m wè dlo, men m pa t janm konprann ke te gen yon destriksyon ki gen pou fèt. Men pandan ke m ap bay mesaj yo, mwen pa tèlman fè revelasyon dlo, sèlman dènyèman lè m te wè syèl la vin tou wouj, epi mwen wè yon akansyèl k ap bwè dlo. Dlo a twòp, l ap diminye ladan l. M di, Waw, apa se dlo vre? Men tout moun sa yo k ap fè revelasyon dlo a, se paske Bondye bezwen montre nou l ap touche nou ak dlo. Yo di lè w wè anpil dlo se foul moun. Men, si pou w ap chèche moun pandan 7 mwa, tankou Afriken an ki t ap pale a, li di konsa, Lè bagay sa pase, avyon ap vini, avyon pap ka desann, avyon ap oblije retounen. Sa vle di e sou dlo n ap ye. Nou, menm dlo tre, dlo ou pap jwenn pou w bwè. Sa vle di se yon bagay k ap vrèman di. Sa ki pral pase, katastwòf sa a, se pa yon bagay, se yon bagay ki ap make istwa nou, se yon bagay nou pap ka konprann. Sèl Yahweh ki konnen. Li menm sèl ki ka di yon mo, li menm sèl ki ka epanye moun li vle. Moun li vle ret vivan, y ap ret vivan. Paske li ban m yon revelasyon, m pa mete l nan mesaj, men m ka pataje l. Kote ke mwen wè m fin anonse tout sa k gen pou fèt, anpil moun pa t janm kwè. Men pandan nou nan asanble a, nou gen moun ki pa ta sipoze nan mitan nou ki nan mitan nou. Men mwen wè yon moun ap soti anlè, sispandi l ap desann anndan kote nou ye a. Lè moun nan rive, depi se prezans negatif ki te anndan an, tout missing. Ou pa wè, ou wè plas la, ou pa wè moun nan. Men Satan menm, ki te ranje kò l pou l vin pran glwa, pou l te fè konprann ke se li k ap fè travay la, li pa janm rann li kont ke se li menm menm Bondye vin detwi. Sa vle di bagay sa a se yon bagay ki dwòl. Men wè m gen yon ti baton, yon ti bagay nan men m, m leve l anlè, epi n ap chante. N ap chante, n ap bay Bondye glwa, epi nou wè limyè a k ap soti, nou wè yon pèsonaj ap desann andedan an. Li vin fè yon sòt de netwayaj. Tout moun ki ta pa ta sipoze nan mitan nou, li ekspilse yo. Epi tout majorite mesaj ke m genyen, ke m pa bay, mesaj sa yo se mesaj moun nan tanp lan. Egal tout moun ki nan tanp lan, Bondye toujou voye mesaj pou yo. Si Bondye wè gon ti dezòd, li di entèl fè tèl bagay. San m pa okouran, m pa menm konnen si moun nan te fè bagay la. Gon moun m te fè yon revelasyon pou li semèn pase m ba l mesaj la, mwen wè ke l ap netwaye. Mwen di l sa, samdi a li vin nan sèvis, m ba l mesaj la, mwen di Bondye, mwen wè w ap netwaye, men gon transfòmasyon ki fèt, ou vin bèl, ou vin gwosi, ou vin bèl, w ap chante, w ap netwaye. E li te kòmanse netwaye, lè l vin sonje se saba, li di, A, ban m kite l, ban m kite sa, m a fè l aprè. M ap tann lè l aprè sizè, m a fè l. Men li te gen mennaj li avè l, mennaj la di l, jou sa sizè, kòmsi twòp tan. Mennaj la fè l ale. Men m pa konn bagay sa yo non. Nan lendi swa, Bondye ban m mesaj ba li. Bondye di m ke se mennaj li menm ki fè l pa ret fè travay la. M di l sa mardi sou montay la, an palan de avanyè. Ni li, ni mennaj la, yo, y ap ri, y ap ri. Epi li eksplike m, li di m, bon, wi se vre, paske men sa mennaj la te di l. Menm yon moun lakay mwen, wi, ki pa manje jan pou l manje, Lespri Bondye di m, entèl gen konbyen jou la a, li pa manje jan pou l manje. Yè maten m rele moun nan, m di, poukisa w pa manje? Li di, m manje wi, m di, ou pa manje jan pou w manje. Tout ti detay, Bondye nan tout ti detay. Menm yon bagay ki pase nan asanble a, yon moun ki fè yon moun yon bagay, yon bagay, bon gen bagay ki fèt mwen pa konnen Bondye ban m mesaj. M pa konn sa k fèt la. Lè l ban m mesaj la, m bay li, moun nan tou pran mesaj li di, woy, se mwen. Men mwen menm m pa konn anyen, mwen pou ryen. Se mesaj ke Bondye bay pou moun ki nan asanble a, Sa vle di mèt yo jwenn yo deja, m pa oblije bay yo. M kite mesaj tankou gen moun ki di ke m pa, si pou m wè ou, pou m jwenn mesaj pou ou, fòk se yon moun ke m avèk li. Tankou moun yo la, y ap wè m toutan, nou pale toutan, Bondye toujou voye mesaj nan asanble a. Men se pa mwen ki chwazi moun pou m voye mesaj. Paske gen moun ki ekri m, ki di m mande Seyè a yon mo, men l pa ban m repons. Sèlman sa nou ka fè, n ap kontinye priye, l ap pran swen nou. Gen yon lapli k ap tonbe, se sa k fè nou ka tande loraj la ap konnen. Nou di Bondye mèsi. Mwen menm, mwen remèsye tout moun ki te pran tan yo pou vin gade, vin tande mesaj. Bon, gen yon moun ki te fè m konnen ke li te tande yon mesaj ki te gen rapò avèk yon mesaj ke m te bay. Bon, mwen menm mwen te deja eksplike ke pa gen moun ki ap ka konprann jan bagay la ap vini pou Ayiti, se Ayiti nou, jan Bondye montre kouwòn, kouwòn peyi Dayiti a, kote lè m t al ann Afrik, M wè yo te kouwone m, tout moun t ap pwostène, e avèk pay pitimi yo te fè kouwòn nan met sou tèt mwen. Kouwòn nan te wo, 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 wo. Pa gen yon kouwòn ki janm wotè sa a. Se pou Bondye montre nou ke kouwòn pa peyi Dayiti a e li k ap pi wo ke tout kouwòn. Benediksyon peyi Dayiti a. Menm Bondye ki ap fè afè l ankò, lè l fin fè l, l ap pran san l pou l gade. Paske pou jan nou soufri, li deside ban nou yon bagay, yon mèvèy. Mwen konnen, nou konnen, otomatikman gen wa. Tout moun ap tann wa, se vre. Men depi otomatikman gen wa, tout sa. Tout bagay vini otomatikman pou wa paske Bondye montre m kòman tout moun pral pral manje wi pa gen afè ke ou pa gen jaden ou pap ka manje ou pat plante ou pap rekòlte non pap gen bagay konsa ou pa bezwen gen jaden lwa a sipoze ba ou tout bagay. Ou wè manje Bon, wa poko konn sa, men mwen menm Bondye eksplike m kòman manje, kòman jan bagay yo pral ye. Paske kòm, kòm se yon moun ki pa menm vle tande, so m pa vrèman bezwen waste my time. Jan l pral ye a, moun yo e sou liy, w ap vin a sak ou, w ap ranpli. Ou wè gen tout kalite bouch kote manje yo ap sòti. Bouch sa se pistach, bouch sa se kafe, bouch sa, kòmsi bagay yo byen fèt, byen alinye, moun kanpe nan liy ap ranpli sak yo ak tout sa ke yo pa genyen. Sa vle di se pa yon pòsyon moun ki pral manje, se yon wayòm, wayòm sa se yon wayòm damou, se avèk anpil lanmou ke l ap fèt. Se Bondye ki pral pran swen ou. M raple m, mwen tonbe sou yon mesaj ke Bondye te pale lontan. Li di, li di, in the tribulation, during the time, li bezwen fè m konnen nan tan tribilasyon an, I will provide. L ap provide pou nou. Avan yè m wè mesaj sa, m di waw, Bondye te gentan avèti ke nou p ap bezwen pè tribilasyon an, paske li di I will provide. E li byen spesifye, li fè nou konnen ke se nan tan tribilasyon an menm. Tout moun ki di yo p ap nan tribilasyon, M sorry paske li di nan tan sa lap lap w ap jwenn e li k ap bay. Mwen menm, mwen kwè nan sa l di a, byen ke m pa t janm pale de sa men mwen wè mesaj la yè, mwen di waw, gade sa Bondye te di m tèl dat, tèl dat, tèl dat. Nou di Bondye mèsi, paske sa k ap fèt la, se pa nou k ap fè l, se Letènèl. M vle remèsye tout moun. Gen moun ki ap travay, ki pa fè anpil lajan, men kanmenm, yo panse avèk travay Bondye a, yo rann anpil bagay posib. E Bondye beni w, Bondye tande, li wè ki efò w fè pou retire nan bouch ou, pou beni travay li. Mwen toujou di moun yo ke ou pa gen, moun pa dwe ba w yon tarif pou bay Bondye. Moun pa dwe di w sa pou w fè. Se nan kè w pou l sòti. Si w vle, ou santi w vle beni Bondye, ou beni l. Mwen remèsye tout moun ki pèdi tan. Men m konnen Bondye wè. Bondye wè moun yo, li konnen nou. A chak fwa ke w beni travay Bondye li menm, li gen kontwòl ou kote w ye a. Si w wè maladi ap ravaje w menm ou la, li konnen w la. Gen moun ki anvi bay. Se tout moun nan gen dwa pap travay. Li anvi beni travay Bondye a, li gen dwa pa kapab. Men kèlkeswa jan ou beni l, kit se avèk fòs lajan, kit se kouraj ou bay, kit se kèlkeswa fason an, Bondye pran plezi ladan l. Nou di Bondye mèsi. Ke Bondye beni tout moun endistenkteman, ni moun ki bay, ni moun ki pa bay. Paske Bondye, l ap met nan men w, l ap beni w, li di tout sa k nan mond lan se pou li. Men lefètke w te panse ak li, mwen menm mwen deklare benediksyon nan lavi w nan non Yahushua HaMashiach. Paske li di m pwononse, li ban m otorizasyon pou m fè l. Li di mwen ka di, li di tout sa m di fò l fèt. E fòk mwen di l, fòk mwen deklare l nan lavi moun sa yo. Lè Bondye ba w otorite, fòk ou pran l. M di nou mèsi paske nou te pase ti moman sa ansanm. Pou jan m fatige, m pa t panse live la ap fèt. Men li fèt, m di Bondye mèsi. E m remèsye tout moun. Paske nou wè gen anpil moun ki konekte. Ni moun ki pa konprann levanjil la, m priye Bondye anpil pou ou pou l fè w konprann. Paske m ta renmen ou pami nou. Paske pa gen de Bondye, se yon sèl ki gen. M di sa deja, li p ap vin chèche relijyon. Se moun ki fè volonte l, moun ki obeyi ak kòmandman l yo. Menm si nou pa konprann sa m ap di a, men lè w ap li Labib, W ap jwenn yo. Paske nou di, gen moun ki di se tèt mwen ki pati. Gen moun pa ki pa konprann mwen. Menm mwen menm m pa menm konprann tèt pa m. Paske se pawòl sa Bondye di m yo m ap repete. M la pou m repete tout sa l di. Se travay mwen. Egal si yon moun pa konprann yon bagay, gen yon bagay m te bezwen di. Moun ki pa kwè yo, silvouplè, Si nou pa kwè, nou pa bezwen ekri m sou WhatsApp. M deja pa gen tan. Gen moun ki bezwen poze m kesyon, kesyon yo enpòtan. Men tèlman moun, moun nan pa kwè men fò l ekri w kanmenm. M pa gen tan pou m pèdi, ou pa kwè. Rete nan pa kwè w. Men kite moun ki kwè ekri m. Konsa pou m ka reponn moun sa yo, pou m pa nan pèdi tan avèk ou. Si ou wè m pase sou mesaj ou a, m pa fè w repons, se pa anyen, se paske sa w ap di yo, m pa vle tande yo. Kite lòt moun ki bezwen, gen moun ki gen kesyon k ap poze, gen moun ki bezwen priyè, gen moun ki bezwen èd priyè, y ap, ou menm w ap ekri sansès yon pakèt bagay ki pa make sense to me, they don't make any sense. Yo pa fè sans. Paske si w pa kwè nan yon bagay, ou pa oblije nwi moun nan. Rete nan pa kwè w. Pa ekri m sou WhatsApp. Fòk nou wè tou m pa reponn mesaj. Si yon moun gen yon mesaj, pa ekri m nan kòmantè, paske m pa reponn kòmantè yo. Ekri m dirèk sou WhatsApp. Pale avèk ou. Men lè ou mete e sou WhatsApp, lè m ale m al gade kòmantè, m pa bezwen gade kòmantè paske dèfwa yo enève, yo enèvan. Mwen menm m pa, m prefere pa ale. Egal prefere ke nou ekri m dirèk, mwen menm m ap reponn. Men moun sa yo ki pa kwè a, pa pèdi tan w ekri m. Paske m pa gen tan pou moun ki pa kwè. Mwen gen tan pou moun ki kwè. E ki moun ki ta renmen konprann plis, moun ki gen kesyon, m pa gen pwoblèm. Mwen la pou m reponn. M di nou mèsi paske nou t ap swiv, la, nou te avèk mwen nan live sa. Ke Bondye beni nou. Paske m pa di anyen ki pawòl pa Silvani, tout pawòl yo vient de Yahweh. E mwen la, mwen la pou sa, pou m toujou kontinye repete sa l ap di yo. Ke tout moun pase yon bòn nwi nan prezans Yahushua HaMashiach, ki se Kris le Mesi. M beni tout moun ki t ap swiv. live sa. Ke Bondye beni nou.